sa yo ye, 750 goud chak moun. Mafya. Non, wi. Axel. Mwen pote yon bòn nouvèl pou nou. Bazil Production, reyalizatè pa m, Bazil Gétro, ki gen yon seminè ki pral fèt la 23 me. Ou menm ki bezwen konnen bèl konsa dèyè yon kamera, kijan yo kenbe yon kamera, kijan pou vin yon reyalizatè, vin patisipe nan seminè sa ki ap fèt 25 me 2021. 23 me. 25 me ou mete la, dimanch 25 me. Gade de blag. Gade de blag. Dimanch 23 me. Bon, 25 konnen w 23. Jodi a Loisir Show antre lakay ou pou yon nouvèl emisyon, pou yon nouvèl aktris. Nou te pwomèt ou deja ke ane sa ap yon ane siksè. Kote ke nou pral gen chans rankontre de nouvo atis, de nouvo aktris tou, ki pral pale nou de li. E nou pote de aktris polivalan ki pa sèlman chita nan sinema, ki gen lòt bagay ke y ap antreprann. Pou tout sponsò ki bezwen nou, yo kapab toujou kontakte nou sou 46 92 70 34, 37 46 91 50. Epi mwen vin fè nou yon lòt anons. Mwen vin anonse nou an jwen an la, pral gen yon pakèt bagay pou nou ke Bazil Production pote pou nou. Se yon fòmasyon, wè, wè. An me, 23 me, pa an jen. An jen la? An mwa de me a la. Ou konnen w te di fè mwa de bay casting nan nan kran mwen.